Salut mes amours, kòman nou ye? M espere nou trè byen. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, kite m di w ke w sou chanèl Basi. Ou sou chanèl Basi e w pap deplase lè w fin gad videyo sa san w pa abòne. Abòne a chanèl Basi, ou pap regrèt. E tout nouvo abòne pou semèn sa, m ap di nou yon gran mèsi, mèsi, mèsi bokou paske m wè w renmen chanèl la. Enben, si w renmen Basi, abòne si w poko abòne. Aktive klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè mwen lage yon ti videyo. Ok. Mwen konnen nou gen lontan nou pa tande m, gen lontan mwen pa lage videyo, mwen gen 2 semèn. 2 semèn sa yo, se pa 2 semèn ke mwen vle, mwen deside m pa lage videyo. Se ke mwen pa t santi m twò byen, mwen pa t nan mwen menm, mwen pa t alèz ditou. Mwen pa t vle kòmsi pou m ap fòse fè videyo, pou m lage sou chanèl la, pou m ka fè nou plezi, pandansetan ke nan mwen menm menm, mwen pa alèz. Ok, avan m pale anpil, m pale, m pale, m pale, kite m di yon gran mèsi ak tout nouvo abòne yo. Yon gran mèsi ak tout moun ki ede m pataje. Mèsi, mèsi bokou. Se pa yon bagay moun fè pou ou fasil, pou pataje videyo pou ou tout kote, sou Facebook, sou Instagram, sou WhatsApp yo, oubyen sou kominote YouTube yo. E pa tout moun k ap fè sa. E pa tout moun k ap fè sa pou ou. Ok, videyo sa poukisa m fè l? Mwen vle vin avèk yon nouvo bagay sou chanèl la. Chak videyo m ap lage, mwen vle site non plizyè kantite moun ki ede m pataje yo. Si se 2 moun, si se 3 moun, kantite l ye a, m ap site non nou. Nou te mèt 10, m ap site non nou. Ok? Swa nou ede m pataje, paske lè nou pataje, m ap wè. Swa nou ede m pataje, oubyen voye moun abòne. Men si w voye moun abòne, l ap mye, l ap pi bon pou mwen. M ap pi kontan e chanèl la ap grandi pi rapid. Lè w voye moun abòne, moun ou voye abòne an, w ap di moun sa a pou l di se ou menm ki voye l abòne, konsa pou m kapab konnen kiyès ki voye l abòne, pou m kapab site non l. M espere nou konprann sa m di nou an. Èske nou konprann sa m di nou an? W ap ede m pataje videyo a sou Instagram, swa sou Facebook ou, swa sou WhatsApp ou, tout kote ou gen dwa pou pataje videyo m yo. Epi mwen menm m ap repataje videyo a, m ap site non w nan pwochen videyo m ap fè a. Paske m pral travay pou m lage videyo 2 fwa pa semèn. M poko konnen, mwen vle sa. E se sa m ap fè. M espere ou konprann sa m di w la. Paske m vle alèz avè nou, m vle konn non nou, m vle site non nou. Se poutèt sa m vin avèk ide sa. M espere nou renmen l. Si nou renmen l, fè m konnen anba videyo sa. E kòmanse depi jodi a. Depi lè w wè videyo sa, kòmanse. Paske nou vle chanèl la grandi, nou pa vle rete la. Nou pa vle rete la. Ok mes amours, se la m mete fen nan videyo sa. N ap wè nan lòt videyo a. Sonje sa m di nou an, pataje, voye zanmi w abòne. Bye bye. Bye bye. Abòne, ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa. Abòne, ou p ap regrèt. Antre nan fanmi Basi, ou p ap regrèt. Ok mes amours. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo.